Si w te envite pou te vin patisipe nan movie premiere sa a, se yon eksklizivite yo bay laprès, ou menm ou la pou w te gade, ou t ap obsève, kisa w ka di aprè w fin gade? Bon, e se yon bèl eksperyans, e se yonn nan bèl, e m kapab di yon revelasyon pou mond movie ayisyen. Pratikman, sinema ayisyen, donk te trè byen. Alò, ki aktè, ki aktris ki enpresyone w, ke w gade, ou di kèt, m pa t atann a sa, m pa konnen, yon remak ou gade pou la premyè fwa, ou di sa atire atansyon m? M panse ke Smith trè etone m. E an Ou pale de Magdi. Magdi. Trè etonan e talan misye, e sa misye pwouve nan movie a, e misye act san konplèks. Donk m panse se enteresan. Donk ou panse ke gon anpil efò k ap fèt se dènye tan pou kesyon sinema, Robenson Lauvince, anpil lòt aktè. Pa rapò a sa Dalex fè, kòm moun ki pwodui film sa a, kisa w ka di misye? M panse Sediksyon se yonn nan ki moute nivo a. E m panse gen plizyè lòt aktè ayisyen tou k ap sòti de yon nivo a yon lòt nivo. Pratikman n ap sòti de yon moman, yon espas ki pli ba a yon moman ki pli wo. Donk m panse se trè byen. Se trè byen kanmenm, se byen. Vwala. Mèsi. Ebyen randevou le 7, pèp la. Le 7 desanm, bonè bonè. One love. Kenbe la. Talè. Li ap kite. Ricky jis kite. Bedjine Kadilak wi. Batè a e tanbourinè a. E misye non e On bèl bèl batè. Yo pa konn nouvèl la. Yeah, bèl bèl. Kòman l fè talè? Yo, sa k pase menm? Li bay vag? Ricky jis avan revoke l, li Revoke yo revoke? Non, selon Kadilak, selon enfòmasyon ke m genyen. Badè. E non, m pa non, tande, mesye tann, tande, tande, tande. Kè m cho. Nou avanse, nou avanse twòp. Nou avanse, nou rapid. M konnen nou jèn. Tande. Ricky Juste selon Kadilak la danjre anpil. Wi, sanble, sanble. Kadilak trè danjre. Sanble sa. Kadilak danjre l trèt. Ban m gade m mwen. E vre? Ah mwen pa tout. Sa di la Badè? Ougan pa mechan pou sa monchè. E pa tout ougan ki gen kè di non. Ougan pa mechan pou sa monchè. Pa fè sa mwen. Lè w di se ougan li a vle di sa w vle di la. E pa manti. Kounye a mwen menm si m se yon ougan la, ou toujou ap pase fò ou menm. Se gate sanm nan nouvèl la. Sa Kadi fè menm? Sa l gen la menm? Kadilak ap refòme djaz li. Kadilak ap met djaz li an jèn. Ok, ok. Sa vle di e Ricky Juste li chwazi? Li pa chwazi Ricky Juste. Ricky Juste ta sipoze avan yo voye l ale Ricky Juste tou kite sa. Oh, li te gentan jwenn ti sin? Ok, te m di w sa pase la. M di ke m pral fè yon refòm nan di yo sa. Depi yon nèg bazaj, depi yon nèg pa mwens ke 20 tan. Yeah, ou pa ladann. Ou pa ladann. Epi ou menm ki gentan konnen w nan tèt 25. E pa manti. Avan m di w monchè mèsi bokou, sa w fè? Ou lage. Ou tou lage. Oh, li te yon ti feedback. Li te yon ti feedback. Non, tande, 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 tande. Li pa lage konsa. Li evidan. Entèlijan. Li evidan. Ricky Juste pa ka pran revokasyon nan men Kadilak. Mesye nan tout sans. Yeah, yeah, yeah. Yeah, nan tout sans. E m ap di se yon gwo erè. Pito e li k te kite. Ke Kadilak ta antre nan dinamik sa. Te m di w. Yeah, yeah. Youn nan bagay m konnen, youn nan bagay m konnen nan Kadilak se ke depi yon nèg ap gade Bedjine? Bedjine, ou gen bon rapò avèk Bedjine. Ou pa ka fè ti koudèy non. Yon sèl moun jodi an ki gen aksè avèk Bedjine li rele Ti Gogo paske Ti Gogo e valiz l ap pote. Talè Gogo ou di wi. Kwè animatè li ye. Kòman l fè? Non, Gogo k ap pote valiz pou Bedjine wi, e sekretè li menm ki lòt Bedjine. A di yo close? Yo close la wi, Betsy, Betsy li ye. Bestie? Bestie li ye, Bestie wi. Oh. Bestie li ye, kilòt, soutyen. M pa t konn sa non. Jipon. Jan Gogo ye la, Gogo k ap lave yo. Mesye, Gogo se yon ti tchoul wi. Oh. Gogo pa gen pwoblèm non pou l fè sousou l bòdè. Ou wè Gogo se yon nèg. Bon mwen m ap di avèk Talè, ranplase, ranplase, ranplase. Si yo kite, e mwen, jan mwen Gogo ap pran pòz pòtpawòl Bedjine ka di, l ap kraze djaz la nan men yo. Talè, e li menm k ap sipòte? Jan Gogo pran Bedjine Kadilak tankou se yon djazit avè l depi o debi a. E l al manje tou. Bon, m pa ka. Oh, l fè, ok. E l al viv tou, mesye. W ap jwenn sa. Gogo te fò aksepte tou. E l al fè ranson. Ou di ranje, wi. Men li, kòmsi aprè mekòp la, li menm wi ki pou kenbe glas pou Bedjine. Yeah, Gogo fè tout bagay, li tchouli. But m te konn wè ti videyo menm. Yeah, ou pa wè lè Gogo ap pale de Bedjine Kadilak, ou wè la woyo, besti li ye. Yeah, li kapab. Fanm a fanm, fanm. M ka poze yon kesyon silvouplè? Tonka? Wi. Oh. Ouais. E konsa ye. E bay fanm a fanm li te. M ka poze yon kesyon silvouplè? Kadilak di wi mwen k poze yon kesyon. Wi. Oh oh. Ricky Juste. Non, m pa fè ti gade. De Kadans e plizyè lòt eksperyans. Lè w di Ricky Juste se yon referans. Referans, referans. Nan tout sans, wi. Referans, referans. Nan tout sans, wi. Donk, Ricky Juste akote de Kadilak, men se yon sèvis. Menm lè l ta touche. Menm lè l toujou touche. Donk, lè Ricky konprann ke li kapab jwenn revokasyon, bon, m ta gen tou la, Annie tou sanble fè yon kou la tou, wi. Yes, Annie Alerte. Annie ki di byenveni nan fanmi Zile. Nou rekonesan pou lanmou ak enèji, men tenten, ou deside pataje ak nou sou zile a, e nèg Okap, oh, e McDonald. McDonald, gon nèg yo rele McDonald? McDonald se ansyen tanbourinè e Bedjine Kadilak la, Annie Pikòp li. Bon, m pral di yon bagay. M pral di yon bagay. Bade, bade. Non, tande mesye, tande, m pral di nou bagay la. Si m, si m Annie, si sou batè m nan la, jodi an la, m pa gen konfyans, yonn nan kou pou Annie fè l te dwe pran Ricky Juste. Yeah, yo t ap pran, yo t ap pran de. Ou pa kapab. Zile poko djaz. M vle di tout nèg yo sa. Zile, zile jodi a gon momentum nan bon pou zile. Donk zile, zile poko djaz. M vle anpil moun konprann sa. Zile poko djaz. E sa m ap di an, Anie Alerte konnen l. Sa vle di son ti avangou? Zile poko djaz. Zile poko, zile poko, zile poko djaz. L ap fòme toujou. Chak moun ap fè afè yo, chak moun ap solo nan sans pa yo. Ok, ok. Nou gon, gon bagay, gon kesyon nou pa poze, ok? Sa vle di poko gen stab, stab. Zile poko djaz. Ok, ok. Jodi an si Zile jwenn tanbourinè a ki McDonald, McDonald, li jwenn Ricky Juste kòm batè, m panse ke Zile ap ranpli wòl li. Zile poko djaz. Zile pase la pran youn wi. Gen ti bagay, gen ti, gen ti, gen ti Zile se pase la pran youn. Sa a bon wi li jwenn. Jodi a w ap jwe avè m, demen w jwe avè m. Donk on djaz, se lè ke l gen de mizisyen rekoni ki pèfòme konstamman avèk djaz la. Ki gen ti menm, ki gen ti member ladan l. Ki moute desann, ki la konstamman. Zile poko djaz. E Dadou ki di l. Dadou ki di l. Donk, Momentum nan moman. Men ap byen pèfòme. Moman an bon pou pou Annie, Annie ap mache. Yeah, yeah, moman an bon. E moman ki bon pou Annie. Bèl moman. Gon karans de bagay. Wi ki jis, wi bagay sa fè m sote wi. I mean, nan Jacksonville se pa t yon gwo sware ki te, pa t gen anpil moun non ki te sòti pou Bedjine ak Kadilak. Li pa t jwe, li pa t jwe, li te gentan ale? E lè yo rive Jacksonville yo. Yeah, yo pa fè pwa. Non, piblik la pa t fè de, Yo pa soti? Jacksonville son zòn ki pa tèlman, si pa gen anyen ki eksite yo. Son zòn. Etranje pap soti konsa non. Non, son zòn, non, eksitan. Pou soti Jacksonville fòk gon bagay ki eksite yo wi. Lakay Hervé Laplan. Hervé Laplan kwa ba la te la. E pa manti. Bagay sa fè m sote wi. Bagay Ricky Juste la. Ou mèt poze Ricky Juste bagay sa. M pat panse sa non. Ekselan, ekselan batè. Men li pat sipoze kite Kadilak revoke non. Si l te jwenn ti feedback epi l te ale epi. Kiyès sa? Ricky. Li te sipoze ale. Non Ricky avan, tande John, avan revoke l ale. Oh. Kounye a Kadilak, e Kadilak ki mayestwo wi. Oh. Mèt e senyè chantè aranjè. Ok, ok, ok. Kadilak la son trèt li ye. Li pa vle moun fè ti koudèy. Ah Kadilak, Kadilak son trèt. Pa sipoze gade. Kadilak son trèt. Gade a son pwoblèm wi brother. Kadilak son trèt.